Lambert di w? Lambert, c'est le symbole même de la classe politique haïtienne qui a échoué. Lambert a été de tous les pouvoirs, de tous les pouvoirs, comme député, comme sénateur, comme président Sénat, comme grand conseiller spécial auprès de Michel Martelly, kòm moun ki vin fè kont avèk Jovenel pou yon sèl rezon, paske lè yo revoke, kòman rele, le sénateur, kòman rele la, lè yo revoke le notaire Henry Céant, Lambert te panse ke se li ki pral vin nome premye minis, puiske tip la pli roublard ke li nan sans sa, l fache avèk li, an palan du président Jovenel, Lambert pa dwe tounen la. E m ap di, fò Lambert gon sèten sans d'honneur pou l di ce n'est plus mon temps. Ce n'est plus mon temps. Maintenant, C'est mal comprendre les politiciens haïtiens. Non, c'est très mal comprendre les politiciens haïtiens. Ah oui, bien sûr. Men si l pa koute mwen, m di l li, istwa ap jije l. Paske si l pa koute l, vin pran pouvwa la. Lambert, c'est un gardien du statu quo. Ok? Tout nèg ou wè ki bay Lambert apui a la, se deal ki gentan ap fèt la. Y a pral bezwen ministè, y a pral bezwen direksyon jeneral, y a pral bezwen dwàn. Au fait, c'est du haut droit que je m'y mette. Pa gen anyen ou wè Jovenel fè la ke yo pa t ap fè tou. Donk fò n revoke klas sa. Kisa m rekòmande? Fò m fè de pwopozisyon. M te byen kontan yè ou te ouvri liy nan, gen de non ki revni. Epi j'aime les noms. Se pa mwen menm k ap pral sijere de non. Se popilasyon k ap pral di, n ap pral pran poz. 3, 5 an, sa pral depann. Men nou pa ka al nan eleksyon bouyi vide la. Paske gon kriz de konfyans, Valéry. Pa gen pèsonn moun jodi a. Politisyen tèlman woubla, yo tèlman bakoulou, e se nan sans sa ke Lambert s'est fait un nom, animal politique, comme si qui est plus rusé qu'on l'autre, la ruse devient une vertu. Non! La politique c'est un service, Valéry. E ou konn sa m ap pral rekòmande? Peu importe moun ke la population haïtienne, m ankouraje w ouvri liy nan, fè tribin lib konsa, epi n ap pral gade parmi les noms qui reviennent le plus. Fò moun sa yo, y a pral sèvi Leta benevòlman, Valéry. Dakò, men kisa Lambert di w? Fò m fèmen Lambert avan. Wi. Sa Lambert di w lè w di l sa, sur son cas? Ou konn Lambert très intelligent. Li ekri m mon frère. Mwen konnen Lambert. C'est un garçon intelligent et ça ne m'étonne pas. Oui, de bon commerce, de bon commerce surtout. M rele li, il était en ligne, je lui ai laissé un message, lè l fin tande li, li ekri m mon frère. Sa m di w la, se sa m di l. M di Lambert, pral fè w dèzòd. Kisa l reponn? Kisa l reponn? Paske w pa kalifye. Kisa l reponn? Reponn mwen mon frère. Men, ou konprann? Kòman w di? Kisa l reponn? Wi, e sa m di, li bay repons lan. Li di, ah, mon frère. C'est tout? Ou konnen, c'est ce qu'on appelle un, oui, c'est un double entendre, hein. Ah, ok. Sa vle di ke l enterese. E, kite m di w, klas politik sa a la, y a pral antre nan garaj. Paske se yo ki fè peyi a rive la. Affaiblissement des institutions, faillite de l'État, faillite de moralité publique. Ou sonje an 2018, nan ki skandal Lambert te pran an sa kalite de prezidan de Sena, lè te gen afè peyi lòk la? Misye te pri nan skandal de lwe yon dezyèm rezidans pou le président du Sénat pou yon afè de 100 000 dola ameriken par ane. Ou sonje sa? Se nan mikwo li te di, bon, l a pral renonse a li menm. Mezanmi, epi kounye a pou menm Lambert sa kòm gardien du statu quo, non. M ap fè apèl à un peu de verticalité s'il en reste ces chers hommes là. Y a pral tann eleksyon. E poko ap gen eleksyon nan 3 mwa la. Pa vin di m blan di, si n ap konbat blankomani avèk blankofobi a, n ap di se pa blan k ap pral di m, se nou menm. Mentnan, peyi a dwe dirije pa dè teknokrat. M renmen dè non ke nou bay yo, san ke m pa bezwen raple yo pou m pa bay preferans, men pami lè non ke yo bay, j'aime bien ça. Se dè moun ki konpetan, se dè moun ki jwi de yon repitasyon enpekab, e se dè moun ki patriyòt. Kounye a, y a pral mete lòd nan kay la. Kay la kraze, Valéry. Kay la kraze. Mesye politisyen yo fout kraze kay la. E lè m di mesye politisyen yo, se Lambert, se Youri Latortue, se yo tout. Paske ke yo nan pouvwa, ke yo nan opozisyon, se la misma mierda, se menm tenten an. Y a pral tann eleksyon, peyi a dwe jere. Ban m yon break, merde. Foutez-moi un break. Nou, an nou pran yon dèy, an nou kanpe pou nou konstwi kay la. Kay la kraze, Lambert fout moun lapè. Sispann tounen vin sove le statu quo, vin ap sove bagay. Lè m di Lambert, c'est le type du politicien. Se pa ka pa la, fò yo toujou la. Kisa yo vin regle? Se menm bagay la. Moun ou wè k siyen pou li yo, se pou yo gen direksyon jeneral, pou yo gen dwàn. Foute nou lapè, se nou k gaspiye eritaj Desalin nan. Kanpe, merde, eskize m, m fache. Non, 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 exprimez-vous, exprimez-vous, peyi a dwe jere pa des technocrates. Gen moun serye nan peyi an. Mesye, klas politik tradisyonèl sa yo tèlman fè moun serye pè, ke moun serye yo, moun ki konpetan yo, moun ki patriyòt yo, moun ki te ka konstwi kay la, yo vin pè. Ou te di sa, moun ki konpetan. Kounye a la la, se Lambert vin avèk yon accord du Sénat, un Sénat qui n'est pas un Sénat. M te gen règleman. Kòman Sena prevwa ke pou ke Sena, Sena, fò ke li kapab reyini avèk 50 pousan plis 1. Donk, ils sont 10 sur 30, epi Lambert rele tèt li prezidan d'un Sénat qui n'est pas Sénat. Kiyès ki nan Sena a? Gracia Delva ki te nan pran lang avèk Arnel Joseph, anpi ou menm lè w pran l nan antrevi, anpi w di l men kòman w fè yon senatè byen avèk moun konsa, misye di a, lè w mande l men kisa l te konn di Arnel Joseph, li di a gon jan pou fè l. Èske m ap pral retounen avèk menm klas politik sa yo, Henry Céant? Te konn ap reponn telefòn Arnel Joseph ou te poze l kesyon an, kòman fè on premye minis pou yon bandi tankou Arnel Joseph gen telefòn ou, kisa l te reponn ou, ah fò w pale ak tout moun. Pa gen yonn nan mesye sa yo k ap tounen la. E kite m di w si gen yonn nan yo k tounen, m ap bòykote yo. Je vais mobiliser les Haïtiens de l'étranger paske kò kay la konstwi. Ayiti pa pou Lambert, li pa pou Joseph, li pa pou Youri Latortue, li pa pou klas politik sa yo. Ils ont fait leur temps, qu'ils entrent dans le garage de l'histoire. Maintenant ke yo kite la jeunesse émerger, on pakèt jèn nan peyi a ki renmen peyi yo, mesye sa yo fout kraze kay la. Se vòlè y ap vòlè. Se deal k ap fèt la. Et j'ai eu l'intégrité Calmez-vous, calmez-vous un peu, hein, Et par Lambert, j'ai prévenu les autres, hein. Pa gen yonn nan yo k ap tounen la. Kite lòt moun vin rekonstwi kay la. Vin mete lòd nan kay la. Èske de ce point de vue là, de ce point de vue là, m konprann eksitasyon ou, e ou menm ou wè pa egzanp des figures ou ta kapab pwopoze nan kad yon prise en charge de peyi sa a, evidaman, èske se a pati de yon endividi ki pral reyini autour de li yon kantite de valè, des technocrates, oubyen pou triumvirat, oubyen pou yon lòt fòmil ki kapab mache daprè ou menm? Li pa ka yon triumvirat. M rekòmande yon fòmil. Valéry, ou sonje mwen menm avèk ou nou te pwofetik. Il y a environ un an, ou te ban m yon antrevi kote ke m di men ki fòmil m rekòmande, e se pa mwen non k ap pral chwazi moun, men non kiyès mwen ye pou m chwazi moun. Fè de tribin lib, w ap wè gen de non k sòti. Anpi, w ap fè, w ap retenir les noms qui reviennent le plus. Pourvu que nou respekte prensip entegrite, patriyotism, konpetans, egalite òm-fanm, ekite, dyaspora, anfen, les Haïtiens de l'étranger, les Haïtiens du dedans. Maintenant, m rekòmande yon estrikti bisefal, paske fò gen pouvwa e contre-pouvwa. Ap gon estrikti egzekitif ke m rekòmande k ap rele Conseil de gouvernement pour la refondation nationale, kay la kraze. Lambert, Latortue, tout mesye sa yo, motherfucker sa yo, pase m lekspresyon, yo kraze peyi a nan men nou. Yo p ap tounen la. Donk, ap gon estrikti egzekitif, o sen de lakèl n ap jwenn 13 manm, ap gon estrikti de contre-pouvwa ke m rele Commission de contrôle de l'action gouvernementale, o sen de lakèl n ap genyen 13 moun tou. Anpi 26 moun sa yo ap pral travay gratis. Ou konn ki mesaj pou nou voye? Lè w antre an politik, se sèvi w vin sèvi, se pa vòlè w vin vòlè. Lè w antre an politik, se kontribye w vin kontribye, se pa pòch ou w vin ranpli. Lè w antre an politik, se ede w vin ede, se pa segond rezidans pou 100 000 dola ameriken ke w vin lwe, bann vòlè. Lè w antre an politik, se pa ti lajan pwason w vin vòlè nan Sena avèk depitasyon, bann vòlè. Peyi a gen lòt moun, tande. Peyi a gen moun ki renmen Ayiti, e a partir de maintenant, idle no more. Pa gen moun k ap pral vin fè m pè ankò. Èske se mwen menm k ap pral rekòmande? Pas du tout, Valéry, qui suis-je? Mouvman an dwe fèt de la base vers le sommet. N ap pral kòmanse ouvri liy yo. M envite moun yo al pwopoze sur cash. Kominote. Bay moun, fout bay, ou di bay moun, fout bay moun yon brek. Fò n mete fout la pou yo konprann ke tout djanm se san. An nou bay. Men se yon jwèt li ye. Pou Lambert tounen la, pou Latòti, yo ta, kounye a, epi Lambert pa bliye ke le diable fait toujours une œuvre qui le trompe. Lambert tèlman PHTK, yonn nan moun ki siyen, ki dakò avè l, se PHTK. Donk le ver est dans le sac. M te kwè m di w ke asasina Moïse fèt presizeman pou sove le système. Lambert et tous les politiciens ki avèk li yo la, ce sont des gardiens du statu quo. Se moun k ap jere pou bagay la pa chanje paske l bon pou yo. Kounye a w ta ban m Gracia Delva ki tounen sou moun la, men se yon jwèt li ye ke Gracia al chante. Je ne crache pas sur la musique. Men chak moun gen talan yo. Si w mande m chante, tout moun ap kouri. Men si se analiz m ka fè, fò m ka fè analiz pou Gracia chante. Tan vòlè a, ou sonje Valéry? M te fin ekri yon tèks ki te rele La fin de la récréation, sa gen 1 an. Ou te ban m antrevi. Ou reyalize tout sa nou te di yo la a, se yo k ap rive? Ebyen, fò nèg yo fè plas pou lajenès. Fò nèg yo fè plas pou ke se moun konpetan, se moun ki patriyòt, se moun ki onèt ki vin jere. On va laisser Claude Joseph jouer jusqu'aux funérailles. Et après les funérailles, les choses sérieuses kòmanse. E sa m ta mande w, Valéry, kòm patriyòt, se ke kontinye fè ti ouvri liy lan de tanzantan konsa, pou ke popilasyon ayisyèn nan, li menm fè des suggestions. Tout à fait. Tout à fait. Pa gen, Valéry, m ap fè yon sèman, tonnè kraze m, p ap gen eleksyon la nan 3 mwa. Bon, se pa yon nouvèl sa. Ok. Ok, non, non, men non, m ap sinyale w se pa yon nouvèl. Non, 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 menm jan m te kwè ke pa t ap janm gen referandòm e jan m te anonse l la, m te kwè pa t ap gen eleksyon. Donk, nou sou menm longè donn an se sans. Mèsi. Doktè Fils-Aimé, mèsi anpil. E monchè, se yon plezi. M ap raple moun yo, m swete w bon ti dlo, paske m te twouve w trè eksite. Si yo bezwen al ranpli fòmilè CASH la, y ap twouve l sou sit web mwen, sit YouTube mwen, Doktè JFA Lumière sur le Monde. Et bientôt, dans les prochains jours, CASH pral genyen pwòp sit. CASH an fransè se Communauté d'action stratégique pour Haïti, k ap gen tout moun ladan l. Vèsyon kreyòl la se Konbit Aksyon Estratejik pou Ayiti. Donk, ou mèt al enskri, di ki moun ou ta renmen wè nan estrikti sa a. Men tonnè boule m, cette fois-ci, Lambert et tous les autres, y ap rantre dans le garage de l'histoire parce que ce sont des gardiens du statu quo. Kite moun ki konpetan, moun ki kredib, moun ki patriyòt, moun ki pa pè blan, vin mete lòd nan kay la, pase lè Lambert et compagnie yo fout kraze kay la. Mèsi enfiniman, Doktè Fils-Aimé. Patrimwàn nan se pou nou tout li ye. Mèsi Valéry. Un bon week-end et à bientôt. À ou menm tou, bye bye. Voilà, notre invité, le docteur Jean Fils-Aimé. Et sans commentaire, hein, on se retrouve la semaine prochaine. D'ici là, je vous souhaite de passer un excellent week-end en notre compagnie. Bonne journée, au revoir.